Nan, m ap fè ti mach la, ou di mwen nou andeyò Ayiti. Men mwen la, monchè, andeyò a fò kèk fwa pa. An nou konn yon bagay yo rele nou pa janm al nan vil nou. Bèl vil papa. Ah, bèl vil papa. Èske w konnen andeyò papa? Chay mwen antre nan ou panse w ka konn mwen, paske la, fò nèg andeyò e djab yo ye, se nèg andeyò yo ye menm. Ah, pa joure m papa. Pa joure m. E pa joure monchè. Bon, konn pou andeyò m te ye. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ay, la nèg mò ye. E andeyò m te ye. M pa fè mache, m pa desann nan vil la menm. Ou ka fè w pase konsa, si w ap achte vye bwa ou pase. Men kòman m ye, si w panse m pa t konn mache nan vil la menm, m te ka konn Non, monchè, se konsa w ka koute lè pli chè, men ou pa konprann. Ebyen sa k pase menm? Oh, nèg andeyò pa yon vyè cho monchè, Los. Chache nou. Papa. Oh, men telefòn m t ap sone men. Kiyès k ap wè la? Patnè m atis li ye wi, dòmi. Atis? M vle atis wi. Misye fè mizik mwen. Mizik? M vle atis wi. Bon, m pa vin pataje bagay sa yo avèw menm. M pral fè misye fè m atis, sa w panse kòm sa? Pale misye pou mwen, pale misye pou mwen. Weddy. M te pase lakay ou avan yè men yo di m ou pa ret ankò menm. An ebyen ok menn. Ret tou prè a men voye lokalizasyon an epi map rive sou ou kounya paske m avèk yon lòt ti patnè m la menm. Mwen misye fenk sot andeyò menm. Map misye map fè yon ti mache avèl la menm. Map rive sou ou bro. Ok. Bon, pa pale ak misye. M pral fè misye ice cream pou atis. Pa pale, pa pale, pa pale. Atis la. Frè m. Sa k fè menm? Sa va nou ye? Poze, m Men bon, te tou prè a. Mwen tou prè a menm. Tèt chaje. Di m yon bagay, kòman sa ye menm pou bay mizik la, videyo mizik la ou te di m ou te pou bay la. W ap frape menm. M ap frape. M konn nèg ap travay. Yeah. M ap frape. Pa alèz twò la wi menm. Enben, vin ann chita la menm. Paske ou konnen fò n pale men papa. Ay, chè. Yo, nou konn pa wè yo, papa. A kèk jou sa menm, ou konnen w ap travay. Sa menm, bagay sa, ou konnen nou nèg atis menm. Bagay yo fòkè yo menm, nèg pa dòmi, hein. Sa yo menm. Sa anba glas, monchè. Sa ye, sa anba glas. Ah, w ap fè m wont ou menm. Kòman bagay sa yo fèt antre mesye? Ah, monchè, men. Ay, mande yo la, nan ti vèje, men. Djab, mesye. Djab, non, m pa djab, monchè. E pa fòt mwen, papa, yon nèg, de nèg andeyò k ap gade bèf, k ap gade. Non, m konprann, monchè, tèt chaje. Sa yo, m konn wè yo nan ravin la, bò lakay la, ravin. Non, monchè, w pa konn wè sa nan ravin, sa rele seramik. Sa rele nan kay ou. Seramik? Sa fè m wont, papa. Men, mwen te fè yon ti lavi sa paske ou konnen mwen renmen nèg eklere, m pa ka fè nenpòt bagay. Bon, si sa sòti bourik, m ta kouche sou sa. Kòman bourik la, zanmi m? Ou pa reve kat pye, ou pa wè, ou ka pase djò konsa wi. Tèt chaje. Mwen gade vye kabrit, vye bourik andeyò. Yo. Ey, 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 gade. Ou sot di miche se yon atis. Fè l enskri m nan atis tou non. Ay. Sa vle konsa. Pa gen istwa.